Kote ke nou pote emisyon sa pou ou sou chanèl YouTube lan e nou pase l tou sou paj Facebook nou an. E jodi an nou gen yon trè bèl sijè ke nou vini pou nou pale ansanm avèk ou, se tout verite pa bon pou nou di anndedan relasyon yo. Ret branche, n ap tounen talè. Jan nou te anonse l talè an, donk, jodi an Adlissa retounen lakay nou avèk yon bèl sijè ki se tout verite pa bon pou nou di anndan relasyon yo. Donk, nòmalman, nan vi an an jeneral tout verite pa bon pou di. Gen verite ke w bay, li ka koze anpil anpil dega, non sèlman o nivo relasyon santimantal e o nivo de vi an an jeneral. Donk, ou sipoze aprann fè rezèv pou tèt ou. E menm pou antouraj ou tou, ou sipoze aprann fè rezèv. Paske gen verite ou bay sou yon moun, otomatikman ou detwi l, ou konprann? Donk, li enpòtan pou aprann fè rezèv, non sèlman pou tèt ou e pou tout antouraj ou an jeneral. Wi, pandan ke nou di sa tou, pou nou rete andedan menm sijè de relasyon an, gen manti ke w oblije bay pou sove relasyon an tou. Paske fòk ke nou dakò sa, si gon bagay moun nan genyen ki te pase l oubyen ki te rive l nan vi l, li oblije fè rezèv avèk sa. Sa pa vle di ke se manti moun nan pral bay non, men gen bagay ki pase nan vi w, konjwen w lan oubyen lòt moun ki ozalantou w pa bezwen okouran. Konsa tou, gen manti tou ou ka bay jis pou w prezève imaj ou. Paske ka gon bagay ki rive w, men pou pwoteje ayè w, ou oblije bay yon manti. Se sa ke nou panse. Donk gen manti ou oblije bay li pou sove relasyon an. Paske otomatikman ou avwe verite an, nou ka toujou ap viv. Nou ka toujou fè sanblan ke n ap viv. Men ofon, pa gen vi vrèman. Donk nou la, nou kòmsi tout moun wè nou ansanm, men pou kòmsi antre nou menm relasyon sa li gentan kraze. Se sa menm paske gen verite, depi ke ou gentan avwe moun nan, jan ke w di an, moun nan pa pral resanti menm santiman pou ou ankò. Pou ou ankò, vwala. Donk nou ka toujou kontinye fè sanblan, men ofon pa gen vi. Paske gen anpil bagay ke moun nan te ka panse pozitif de ou menm, lè ke ou vin di yon bagay en ke moun nan vin wè sa vrèman absid, se yon bagay ki pat sipoze rive w. Kounye a moun nan pral vin, santiman moun nan pral diminye pou ou, men pa rapò yon bagay ki te rive w, tankou gen anpil moun sou paj la konn toujou vin mande sa, swa ke nan lè yo te jèn te gen yon bagay ki te rive yo, yo mande, yo vin gen yon lòt relasyon, èske yo sipoze di moun ki nan vi yo an men sa k te pase yo, swa nan lòt relasyon oubyen nan vi yo. Nou toujou di yo non, sa se bagay vi pèsonèl ou, sa se pa yon manti li ye, men ou jis fè yon rezèv pou tèt ou. Paske ou ka di moun nan sa, non sèlman ou, si ke w ta rive avwe moun nan sa, sa ka tounen yon jouman pou ou nan relasyon ke w genyen an, men si ke w kache sa tou, m p ap di sa se yon manti li ye, men paske gen bagay ki rete nan vi w se yon bagay ki pèsonèl, sa dwe rete nan ou menm. Non, non sèlman e pa moun ki nan vi w lan sèlman, menm ozalantou gen bagay ki jis paske gen moun ki bò kote w ki pran pòz tankou e zanmi w yo ye, se bezwen yo bezwen konnen kisa k ap pase nan vi w pou yo mete w deyò, men yon bagay rive w, ou konnen sa k rive w lan pa bèl nan zye sosyete a, ou jis gade l, epi ou jis viv, epi ou mande Bondye padon. Egzakteman, sou menm sa ke w ale a, donk fè rezèv pou tèt ou pa vle di ke ou bay manti pou sa. Donk yon bagay te pase, yon moun poze w kesyon, ou ka jis pa deside reponn. Donk ou fè rezèv pou tèt ou men ou pa oblije bay manti tou. E nou ka ale pi lwen, Bon, m pap voye moun yo bay manti, ou konprann, men pa kont, gen yon seri de reyalite nou pa ka elwanye yo. Nou ka pran egzanp ki senp. Prefere ou bay moso nan verite a jan ke m toujou di l, ke ou kòmsi w al avwe verite a kòmsi totalman. Pa egzanp, sa ka toujou rive mwen ansanm avèk ou, sa ka rive swa gen yon bagay pou m al regle, pa egzanp, Petyonvil. Mwen di w, a, a, m ap vini, m pral Dèlma. Sèt, m te gon bagay pou m al regle Dèlma. Donk, pandan m Dèlma, mwen rive Petyonvil, men m te Dèlma. Donk, la, m pa ba w manti. Ou pa konprann? M pa ka di ke m ba w manti, paske m ka pa di w ke m t ap rive Petyonvil. Donk, la, ou wè m ba w yon mòso nan verite a. Donk, pou evite, gon seri de sitiyasyon ke w ye, ou pa oblije avwe verite a jan ke li a. Donk, pa bay tout verite a pa vle di ke w bay manti. E moun nan ka toujou kesyone w kèlkeswa sou nenpòt plan. Donk si ou pa santi ke ou prè pou pale de sa, ou pa santi ke ou prè pou avwe sa, donk ou ka jis di l, ok, n ap pale de sa aprè, ou di mwens ou jis pase sou sa. Gen de bagay ke w fin fè nan vi w ki vrèman mal, e menm ou menm ou santi ke konsyans ou pa vrèman an pè. Men, n ap konseye w jodi an, olye ke pou al nan rakonte moun sa ki pase nan vi w lan, pito ke ou ale, ou priye, ou mande Bondye padon. Paske, nou konnen ke depi ke w mande Bondye padon, tout bagay fini. Depi ke w kwè e ou gen konfyans nan sa ke w ap fè an. Pa rapò lè ke w ale yon moun, swa ke w di ok m gen yon moun ke m fè konfyans oubyen yon moun m konnen ke moun sa p ap mete m nan lari, se tout tan ke ou menm avèk moun sa toujou ini, toujou zanmi. Menm jan ke toujou ap preche sou paj lan, menm si ke amitye an kraze, men gen bagay ke w konn pale avèk moun nan, sa ou dwe toujou rete sekrè. Men pou evite ou pa janm konnen kòman sa ap fini demen, nou toujou di ke gen bagay ki fèt nan vi w, sa ou dwe rete pèsonèl a ou menm. Ou ka toujou pa dakò, konsa tou ou ka toujou di wi, gen moun ou fè konfyans, swa zanmi danfans ou, gen moun ke ou leve avè l, moun sa p ap lage w nan lari. Men, nou pa janm konnen demen. Demen, moun sa ka gen yon pwoblèm ansanm avè w, epi moun sa va di w ke ou pa sonje ou te eksplike m tèl bagay, tèl bagay, ou te fè tèl bagay, e moun ou gen nan ou la ou te ka pa t vle l konnen sa k te pase an, men parapò ou te eksplike yon moun sa, moun sa vin rive nan bouch moun nan. Sa pa vle di ke si w nan yon relasyon tou pou w fè moun ki nan relasyon yo sekrè tou. Lè nou di ke gen bagay ke w pa dwe di moun ki nan voul lan, se pa al fè tenten nan lari a, al komèt tout move zak, epi ou konnen ke w ap kenbe sa pèsonèl nan ou menm. Sa ke nou di w ke pou kenbe pèsonèl nan ou menm nan, tankou se yon bagay ke ou pa t anvi rive, pa on erè rive, li fèt, oubyen ke swa ke w te sibi yon bagay pandan anfans ou, swa ke gon bagay ki te rive w swa kèlkepa, ou ka toujou pou sa pa frape moun nan, pou relasyon pa frape moun nan tou, pou relasyon pa evolye avèk moun nan, ou jis, nou jis di w kenbe sa o sekrè. Men pa kont, si ke se eksprè w fè, ou konnen w al fè tenten, aprè sa w di ok m ap kenbe sa nan mwen menm, sa se yon ak de enfidelite ke l ye, pa gen rapò de kenbe, se pa tout verite pou bay la. Se sa ke nou panse sou sa. Bon, m p ap fin ale kòmsi nan fason ke w ale an, paske nou oblije pale pou tout moun an jeneral. Donk, pa egzanp, si w gen yon moun nan vi w, ok, donk tout moun konnen w renmen avèk entèl. Epi pa erè oubyen m pa konnen pa aksidan ou arive twonpe l. Ou konprann? Donk, sèt yo toujou di kòmsi pa gen manti ki pa devwale. Pafwa yo konn di konsa tou yon relasyon ki baze sou manti, donk se verite k ap kraze l. Donk, nou pa ekate posibilite sa a. Men, si pa erè ou arive twonpe l, donk pa lapèn pou al di moun, bon sitou bò kote medam yo, donk si sa rive pa lapèn paske kote yon fi ap aksepte kontinye avèk yon gason ki twonpe l, pou m pa di li difisil e menm enposib donk yon gason p ap vrèman aksepte kontinye avèk yon fi ki twonpe l. Donk m pa voye pèsonn, m pa voye medam yo al twonpe mwatye yo. Men kanmenm, donk si sa ka rive fèt pa erè, olye ke ou devwale moun nan sa, ou konprann, donk mwen menm m t ap konseye w kenbe l nan ou menm, kenbe l sekrè. Paske jan nou di an gen verite ou bay nan relasyon an otomatikman li kraze. E ann pran le ka, ou fin di moun nan sa, non sèlman moun nan pa ret avè w epi l al sal ou. Ou konprann? Donk tan sa, si w santi ke konsyans ou pa anpè, mwen m ap toujou di l. Si w fin, vwala, si w fin fè l, ou santi konsyans ou ap repwoche w aprè, kòmsi chak lè w vin wè, kòmsi chak lè w vin bò kote moun ki nan vi w la, ou vin santi ke w pa alèz, ou santi se verite a pou ba li, pou klè a konsyans ou. Bay verite a epi kraze relasyon an? Non, mwen m p ap bay li. Vo mye ou kraze relasyon an, paske bay verite a relasyon an ap kraze. Tan sa vo mye m tou kraze relasyon an, m ret avèk afè m nan kè m. Mwen menm m ka konnen pou ki rezon m kraze relasyon an, men ou menm ou p ap janm konnen. Sa ka rive kòmsi pou rezon w wè a oubyen rezon m montre w lan, se li w kenbe, men pa kont ou p ap janm konn vrè rezon ki dèyè tèt mwen an. Anpil moun tou li sa, menm si ke yo di w yo padone w, men yo pa janm bliye erè ke w te fè an. Moun nan ka toujou deside pase trè sou sa pou l kontinye viv ansanm avè w. Men pa kont se pa bliye ke bliye. E nou menm lòm nou pa konn bliye. Vwala, pou montre w ke moun nan pa bliye l, ou ka rive ke w komèt menm erè a oubyen yon erè ki sanble avèk sa ke w te fè an, moun nan ap toujou retounen pou l di w sa, ou pa sonje fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Se ke lè ke yon moun fin padone w pou yon bagay, sa ka toujou rive ke ou konvenk moun nan, moun nan padone w epi nou kontinye viv. Men fòk ke w fè efò sou tèt pa w pou pa rekomèt menm erè ankò. Paske au fur et à mesure ke w ap komèt menm erè sa yo, relasyon w genyen yon panchan kanmenm. Li kapab. Bon, on erè pa fèt plizyè fwa tou. Depi l kòmanse fèt plizyè fwa, pou mwen menm se yon eksprè ke l ye. Donk, ou fin fè bagay la yon premye fwa, ok, moun, mwatye w la ka deside padone w jan ke w di l lan, men se pa bliye ke l bliye. Men kounye a, ou menm ou sipoze jere vi w yon fason pou pa ba l pou pa ba li kòmsi pòt, oubyen pou pa ba li, ou pa sipoze kòmsi refè menm aksyon an fason, vwala, yon fason, se ou pou ede l bliye l, okontrè, men byen ke l ap kontinye difisil, men se ou pou ede l pou l pa plede ap panse avèk sa. Men si w plede, w plede, w plede ap fè menm bagay lan, donk l ap toujou raple l de sa k te pase oparavan. Vwala. Se ke nan ka sa, nou panse ke menm nan ka amitye oubyen relasyon, menm nan vi an, nenpòt kote ke n ap evolye, menm si ke nou gen yon bagay ke nou fin fè, ke nou santi ke konsyans nou pa vrèman an pè, konsyans nou ap repwoche nou jan li sa di an, se toujou mete nan ou menm ke wi m konsyan de tèl bagay ke m te fè, men m ap travay sou mwen menm pou ke m pa fè tèl erè ankò. Paske lè ke w ap kontinye, kontinye, kontinye nan menm erè sa, non sèlman li p ap bon pou pèsonalite w, pou moun ke w ye an, men pou moun k ap gade w ozalantou yo, e si w gen yon relasyon kanmenm, se nan yon relasyon erè sa pase, li p ap bon pou moun ke w ap viv ansanm avè l la. E jan Ald sot di l talè a tou, donk gen erè w fin fè, gen betiz ou fin komèt nan yon relasyon, donk n ap toujou konseye w rantre nan yon chanm, de preferans mande Bondye padon, paske se Bondye ki padone san repwòch. E de lòt kote, donk oke mwatye w lan fin fè yon tenten. Sa ka rive moun nan santi ke espri l kòmsi pa dispoze, donk konsyans li kòmanse repwoche l, li rele w, li eksplike w sa. Donk pa lapenn. Sa ka toujou rive ou padone l. Si w deside padone l, sa a depann de ou. Si w santi ou ka surmonte sa, sa a depann de ou menm. Ou santi ke ou pa kapab tou, donk ou rele l, ou kat sou tab, donk ok, nou pap ka kontinye ankò, se tou. Donk moun nan tou, piske se li ki te fè tenten l, donk li sipoze mete l nan yon pozisyon pou l asime responsabilite an. Men ok, ou fin kite l, otomatikman ou fin kite l, ou pa gen eksplikasyon pou bay pèsonn. Ou pa oblije kite moun nan epi pou w ap sal repitasyon l met dèyè l. Ou konprann? Donk nan sans sa a, ok, pa egzanp, ok entèl fin twonpe m. Mwen kite l, donk m pa dwe pèsonn eksplikasyon. Entèl ap kote entèl. Ok, nou pa ansanm ankò, sa pa t mache antre nou. Donk se tou nou deside mete yon fen avèk sa. Vwala. Paske se vre ou kite l. Men pa bliye li menm tou li gon yon vi aprè w. Donk aprè ou pa konnen ki moun ki pral frekante l. Sa ka rive relasyon ou menm avèl. Erè ke moun nan te fè an, sa vin fè l tounen yon leson pou li menm pou ke l vin aprann plis nan vi ke l pral gen an, nan vi ke l pral gen aprè l lan. Egzakteman, sa vle di moun nan ka deside chanje. Paske lòm chanje a tou moman. Jodi an la, li ka bon jan yo konn di an kòmsi y ap pran sa kite sa l nan chen nan chat. Epi apre yon de twazan, swa li rantre legliz epi li chanje, ou konprann? Donk ou pa oblije dwe moun eksplikasyon pou w ap mache sal imaj lòt la. Donk nou kite de granmoun ki te viv, donk nou pa ka viv ankò, sa pa ka mache antre nou, donk nou kite. Ou pa oblije al di ke se twonpe l twonpe m, se sa l fè, se sa l fè. Pwoblèm nan se nan Ayisyen sa menm. Malgre menm si ke se pa twonpri an, depi ke moun nan, youn nan moun yo kite, men yo toujou gen yon, yo gen youn toujou ap bat lage chay la sou do lòt. Vwala, ap fè lòt la pase pou pa bon. Te mèt se li menm ki gen tò lan wi, men depi yon moun mande pou li, li toujou di a, entèl te fè m tèl bagay, entèl, men si ke w konnen jan ke m toujou di l, si ke w konnen ke w ap kite yon moun, w a riske fè moun nan pase pou pa bon. Vwala, ou jis kite l. Paske se de granmoun ki renmen, nou pa ka viv ankò, ok, moun nan te fè yon erè oubyen ke ou menm ou te fè yon erè, ou pa bezwen al nan baz zanmi w oubyen al nan staff ou pou w ap di, ok, manzè fè m tèl bagay oubyen jenòm sa fè m tèl bagay, se pou tèl rezon, ou deside bay moun nan vag paske lè n t ap renmen, se pa moun ki te fè nou renmen, si ke nou pa ka mache ankò, yon erè pase anndan relasyon nou jis deside nou kraze sa epi chak moun kontinye chemen yo nòmalman. Ou pa bezwen fè moun nan pase pou pa bon, pandan ke ou konnen ou menm tou ou te ka fè dè erè moun nan te padone w, pandan e a paske moun nan vin fè yon erè pou w pran sa tankou yon fado pou w ap diskrimine moun nan, pou w ap fè moun nan vin tèt li vin santi l vrèman wont devan lòt moun ki rekonèt li. Donk erè lan tout moun ka fè l, ou konprann? Donk si moun nan fin fè l, li vin di w sa, donk se paske li gen kouraj. Vwala, li gen konsyans. Vwala, li gen kouraj avèk tout li menm li di w sa. Donk ou pa oblije fè sa tounen jouman pou li. Ou ka kontinye ansanm avèk li, ou kontinye. Ou pa ka kontinye ansanm avèk li, nou kite sa ni ou pa gen eksplikasyon pou al sal repitasyon l, sal imaj li an okenn kondisyon. Nou pa voye pèsòn moun al bay manti, swa nan vi oubyen nan relasyon yo. Men pito, konsèy ke nou pote pou ou, gen moman ke ou rive nan vi w, gen bagay ki dwe pèsonèl nan ou menm. Lè nou di w bagay ki pèsonèl lan, se pa manti ke nou di w al di. Menm jan ke nou sot di pandan tout show an la, gen de bagay ki te rive w pandan anfans ou, oubyen gen bagay ki rive w menm pandan ke w vin gran, oubyen ke w vin nan relasyon santimantal, ou konnen ke ki p ap fè konjwen w lan plezi, oubyen ki p ap fè moun ozalantou yo plezi, sa yo li enpòtan pou w gade yo nan ou menm. Men pa kont, ou dwe aprann kontwole tèt ou. Ou dwe konnen ke m ka fè diferans antre byen e mal. Ou dwe ka fè diferans si ke m fè tèl bagay li p ap bon pou moun ki nan vi m yo, men li p ap bon pou moun ki ozalantou m yo. Paske gen moman ke w rive, gen sitiyasyon ke w mete tèt ou, ou vin pa konn kisa pou w fè vrèman. Vin gen Ou menm ou wont gade tèt ou tou. Egzakteman, gen de erè ki rive w nan vi an, men ou menm ou pa wè kòman ke w pral soti nan sa k rive w lan. Men pou evite pou pa al nan eksplike, pou al nan rakonte oubyen pou pa al nan bay manti, nou prefere di w de preferans ke ou dwe aji byen, aprann kontwole ni emosyon w, ni dezi w, tout sa ke ou konnen ki kapab deranje w. Yon bagay ka toujou fè w plezi, ou deside fè l, men fòk ou konnen konsekans lan, kisa konsekans lan ap ye demen. Paske konsekans lan ka pi lou ke moman plezi lan, paske yon moman plezi se pandan yon jounen oubyen pandan kèlke zè, men konsekans lan ka dire pandan tout lavi w, e konsekans la ka menm koz ou pèdi diyite w, pèsonalite w, e ou menm pèdi moun ki chè nan vi w lan. Se aprann kontwole dezi nou yo, emosyon nou yo, men konsa si yon erè rive tou, konnen avan ke w livre yon moun kiyès ke w ap livre. S'il le faut pou fè sekrè avè l, fè l pou w epanye de vi w e de pèsonalite w. Bon, pou n rete nan menm kad kòmsi moun nan sipoze fè rezèv pou tèt li an, nou ka ale menm pi lwen. Pa egzanp, gen yon seri de moun ki t ap viv kòmsi yo t ap gaye pay yo deyò a, jan ke yo konn di an, kòmsi yo nan chen, yo nan chat, kòmsi gen yon seri de vi moun nan t ap mennen. Vwala, kòmsi banbòch bagay egzajere nèt, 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 nèt. Epi kounye a, swa moun nan, bon, swa li arive konvèti, epi swa Bondye rachte li, oubyen moun nan vin fè yon lòt vi. Vwala. Epi kounye a, ou wè moun nan li pa pè, li pran chè legliz, l ap temwanye yon seri de bagay. Donk la, li pa bon ditou. Se Bondye ki, n ap toujou di l, se Bondye ki padone san repwòch. Paske ou wè otomatikman ou vin pran mikwo, w ap fè yon seri de mesaj pase, moun yo vin pa gade w avèk menm zye ankò. Se ke menm kote w ap evolye an, moun sa yo pral fè yon jan pou yo mete w Vwala, pou yo mete w aleka. Vwala, menm kote w ap evolye. Se sa k fè kòmsi li toujou, toujou enpòtan pou fè rezèv, pou fè sekrè pou tèt ou, menm o nivo jan nou di an kòmsi anndan legliz, donk ou fin fè bagay lan, mande Bondye padon. Se sa ki pi enpòtan. Ou pa nan kòmsi al kanpe, al temwanye, al di yon seri de bagay. Sa, se sal, se sal ou sal imaj ou plis pito olye kòmsi ou ta chèche repare tèt ou. Se vre nou konnen ke relasyon ki baze sou manti, donk se verite k ap kraze l, men tou gen verite w bay nan yon relasyon, li kraze relasyon an pi vit ke posib. Yon relasyon ki bati sou manti, n ap bezwen anpil manti pou kenbe relasyon sa. Paske depi ke kote ou pral kòmanse koutize moun nan e manti ke w kòmanse bay, se ke ou p ap janm jwenn lòt pòt a sòti ke se manti w ap toujou kontinye bay nan relasyon sa, jiskaske moun sa vin konnen verite. Lè moun sa vin konnen verite an, moun nan, se matirite ki pral konnen èske moun sa ap rete. Paske lè yon moun vin kenbe w e manti w t ap bay sèlman, se ke fondman relasyon se yon fondman manti ke l te ye, verite ap kraze relasyon sa nèt. E tout sa w pral di l, kit se verite, l pral panse se manti. Egzakteman. Men konsa, yon relasyon ki bati sou baz verite, e fondman an gentan vrèman solid, se ke manti pa ka kraze relasyon sa. E moun sa yo w ap jwenn yo plis akwo antre yo menm, paske pa t gen manti dan debi relasyon. Sa fè ke n ap toujou di tout moun, menm si ke se pa tout verite ki bon pou di, men nan konstriksyon relasyon nou yo, bat pou yo konstwi sou baz verite, konsa pou nou ka toujou rete solid. E pa bliye tou, fè rezèv pou tèt ou pa vle di ke w bay manti pou sa. Nou remèsye tout moun ki t ap swiv show sa, e ou menm ki t ap gade show an pou la premyè fwa, nou se Adjissa. E pa kite chanèl YouTube lan san ke ou pa abòne. E lè ou fin abòne, pa bliye envite fanmi w, zanmi w, tout antouraj ou nèt abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. Pa bliye nou ka swiv Adjissa tout kote, Facebook, Instagram, TikTok e menm chanèl YouTube lan w ap jwenn nou sou yon sèl non ki se Adlissa. E emisyon sa li sponsorize pa LFC Production, donk se sponsor ofisyèl emisyon an jiskaprezan. Rete branche avèk Adlissa sitou sou chanèl YouTube lan pou anpil lòt bèl emisyon. Kote lanmou kache, se la nou prale. Jodi a m ka di ke m s on fanm konble. Avan m reponn m afwonte tout danje. Menm si tout. Tout sa k nan mond lan ta chanje, m pwomèt ou.